sitiye nou, lè w sitiye w ant, lè lafwa mete w ant lanmò e fè chwa de Dye. M te ba w kat bagay ke w ka fè. E tousuit aprè, nan les implications de la foi, nou te etidye les trois écoles de la foi. Nou te wè lekòl de Thomas. Lekòl de Thomas dans la foi, kisa l ye? C'est une école philosophique. Se pou nou reponn, pou m kapab konprann èske nou te aprann. L'école de Thomas, c'est une école philosophique. Et l'école de Philly, une école scientifique, et l'école d'André, se yon lekòl de la foi ki mete w fò w konnen lè w ensifizan, w ap sèvi yon Dye ki sifizan. E nou te wè dimanch dènye, kisa n te wè? Nou te wè tès de la foi. Kisa n te wè nan tès de la foi? Lafwa li sibi les trois méthodes scientifiques en termes de théorie. Dans la théorie, c'est ce qu'on appelle la foi intellectuelle, la croyance, se sa nou te tande. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Pa bliye les deux sources, gen twa. Lafwa gen twa sous. Ou gen lafwa aprè w fin defini l selon Ebre 11 premye, li ba w premye sous lafwa, pou obteni lafwa ou dwe gen temwanyaj favorab. Dezyèm sous de lafwa, lafwa vini de sa w tande, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. E lafwa ankò ka vini pa pwòp eksperyans ke w fè nan devan yon sitiyasyon kote ou menm ou te konn tande epi ou aplike l, sa konn ogmante lafwa w, ou pral wè, se sa nou pral wè talè la a, kote Senyè a montre gen kèk moun ki potko gen lafwa, yo anfas yon sitiyasyon, e lafwa, yo vin gen lafwa, w ap wè Senyè a plizyè fwa l di, ta foi t'a sauvé. E gen yon lòt bagay ankò pou nou pa janm bliye, lè ou genyen lafwa, li pa yon bagay pou w ap di. Se tankou w al lekòl, w al aprann yon metye, epi lè w fin aprann metye a, kisa w fè? Ou chita, ou pa egzèse. E gen anpil moun, se sa yo fè. Yo di yo gen lafwa, epi papiyon sa pase bò kote yo, kisa yo fè? Yo kouri. Non, lafwa dwe pwouve, lafwa dwe teste, e nou pral wè pi devan sa k rele nofraj pa rapò a lafwa, ou pral wè abandon lafwa, ou pral wè course de la foi. E maten an, notre sermon a pour titre, Le pouvoir de la foi, la force de la foi. An nou li avèk mwen nan Lik chapit 11, Lik 11, vèsè, e n ap pran vèsè 45, vèsè 43, vèsè 43 a 48. Lik chapit 8, vèsè 43 a 48. Èske si sa p ap deranje, an nou kanpe pou nou fè la lecture de la parole de Dieu. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans et qui avait dépensé tout son bien pour les médecins sans qu'aucun ait pu la guérir. Elle s'approcha par derrière, toucha le bord du vêtement de Jésus. Au même instant, la perte de sang s'arrêta. Et Jésus dit, Qui m'a touché? Comme tous s'en défendaient, Pierre et ceux qui étaient avec lui dirent, Mais la foule t'entoure et te presse, et tu dis, qui m'a touché? Mais Jésus répondit, quelqu'un m'a touché, car j'ai connu qu'une force était sortie de moi. La femme, se voyant découverte, vint toute tremblante se jeter à ses pieds et déclara devant tout le peuple pourquoi elle l'avait touchée et comment elle avait été guérie à l'instant même. Jésus lui dit, Ma fille, ta foi t'a sauvée, va en paix. Parole du Seigneur. Amen. Merci de vous asseoir. Frères et sœurs bien-aimés, li pa posib pou n ap tande, pou nou aprann, san ke nou pa fè egzèsis, san nou pa eksperimante, san nou pa teste. Bondye beni nou. Amen. Nou va montre w lafwa se sèl fòs ki ka atake Bondye, depouye Bondye. Sa pral pèmèt, sa pral parèt biza pou ou. Pa gen anyen ki ka afekte Dye ke lafwa. C'est pourquoi, dans les trois vertus théologales, nou te di sa, 1 Korentyen 13, 13, lafwa, li se premye eleman. Ces trois choses demeurent. Se la foi, l'espérance et l'amour. Nou te di w se pistis, elpis e agape, agapao. Lafwa ka antre lakay Bondye, se sèl bagay ki antre lakay Bondye ki depouye les trésors de bénédiction de Dieu. E akoz de lafwa, moun antre lakay Bondye, yo pran sa yo gen bezwen. Gen enpresyon sa Bondye menm pa rann li kont. Se sa nou pral wè la. Nou pa prete nou konnen nou pa gen anpil tan. Yon fanm ki gen pèt de san pandan konbyen tan? 12 an. Li depanse lajan lakay doktè. E se youn nan bagay ke nou bezwen di ou, Ayisyen pwotestan, sitou pannkotis yo panse ke medsen an pa biblik. Labib kwè w ka al kay doktè. Amèn. Gen kèk fwa Bondye ap geri w, li itilize kisa? Yon medsen. Ou mèt te gen lafwa anpil, ou ka al kay. Sepandan, dèfwa, gen kèk ka, Bondye li menm konn deside se lafwa k pou mete w deyò. Nan ka dam sa a, medsen yo pa t ka mete l deyò. Se lafwa k te ka mete li deyò. Dam nan, li pouse yon odas ekstraòdinè. Li gen yon motivasyon adekwat pou l ka atenn objektif li. Premyèman, lefètke dam nan gen 12 an ape pèdi san, fòs li diminye, li pa gen kouraj, li fèb. Dezyèmman, selon lalwa mozayik, selon Levitik, lè yon fanm gen pèt de san, li pa gen dwa al sou moun. Li brave danje, li di, m pap kite lalwa bloke m. Mwen bezwen, m ap deyò kanmenm. E twazyèmman, la foule était immense. Jésus au milieu de la foule. Li tèlman ankonbre, li kwense, yo di w, prese, prese, moun yo konble Jezi. Kisa dam nan fè? Li degaje l malgre sa feblès. Li antre nan mitan moun yo, kisa l te di l ap fè? Sèlman touche. La, se sa k fè m ap di w, se yon bagay ke l aprann pa li menm. Nòmalman, li te dwe ka tande Jezi pou pwononse Paske potko janm gen tip de gerizon sa a. Dèfwa, eksperyans pèsonèl ou ka vin ba w yon dimansyon de fwa, ka fè w aprann de kisa lafwa. Èske nou la? Sa a potko genyen. Si m touche sèlman wòb Jezi, m ap. Se definisyon lafwa dam sa a. Se eksperyans pa l. Se rechèch pa li. Se leson pa l de lafwa. E dèfwa, moun gen dwa pale w de lafwa, pwòp eksperyans ou ka bay lafwa yon lòt definisyon. E kisa dam nan te fè? Li touche wòb Jezi. Epi dam nan geri. Sa k enterese m jodi a, m ta vle fè w konnen sa lafwa enplike. Jezi di gon moun ki touche. Amèn. Amèn. Gen yon moun ki touche. Pyè di, men si agno pèdi tèt li, kòman pou moun touche w? Valè moun la k antoure w, yon moun touche w. Men Jezi di, non, m pa pale de tout touche yo non, m pale yon touche espesyal. Paske moun sa k touche m nan fè m pèdi yon fòs. Ou pa wè kòman nou retire fòs lakay Bondye? E m di, mesye, si te gen yon 10, yon 15 moun nan fanm pèdi san sa a, nou ta lage Jezi san fòs. A chak fòs ke nou pran lakay Bondye, kisa l ye? Se yon benediksyon. Amen. Sa vle di lè nou depouye Bondye pa lafwa, nou met Bondye san fòs. Men Bondye pa ka pèdi fòs vre. Paske lakay li gen yon benediksyon ki ilimite. Sa k ka fè Bondye pèdi fòs? Kiyès ki ka reponn? Se la? Lafwa. Lafwa. E l di pèdi yon fòs. Lè ou detèmine pa lafwa, ou kwè nan Bondye, de sa l ka fè, ou konn kot Bondye ye, ou pran detèminasyon pou w jwenn sa w bezwen an, w ap jwenn li kanmenm. Konbyen moun ki bezwen tip de lafwa sa? Amen. Ou konnen dèfwa m ap gade byeneme yo, malgre moun yo chita y ap pale, men ou santi pandan moun ap di w lafwa, m konn ap swiv jèn yo k ap fè, moun yo ap balanse men, pandan moun yo ap balanse men an, Jezi renmen chay. Epi w gade wè chay la sou tèt moun nan. Dam nan degaje l pou l bay lafwa yon lòt definisyon, pou l ba w lòt ide de lafwa. E l pa fè lòt bagay, Labib di, Jezi di, gon fòs ki soti sou mwen. Maten an, konbyen moun ki ta vle fè eksperyans sa a? E se sèl ou k ka fè l. Èske gon moun ki te anseye dam nan sa? Non. Labib pa montre n gon moun ki te anseye l. Se pwòp ki sa? Estrateji l, ide l, panse l. Pa kite se tout tan moun ap di w men sa pou w fè, men sa pou w fè, vini, leve men. Gen kèk lè, gen kèk sitiyasyon, gen kèk nan kondisyon w santi w, chèche pwòp ki sa? Estrateji w. Pou di kanta soti nan sitiyasyon an, m ap soti. Pa janm wè sa moun te rive, sa k te rive moun pou di se sa k ap rive m tou. Pa janm wè sa moun nan te fè, se li m ap fè tou. M sonje lè m fin marye, nou te gen prèske dezan, madanm mwen, anviwon ennan edmi, madanm mwen potko gen pitit. Epi piske pastè ki te marye nou an pa t janm fè pitit, cheri, si pastè entèl, jan l espirityèl, ou wè l pa gen pitit, non, nou gen dwa pa gen pitit, m di atansyon, m pa konn randevou pastè entèl ak Bondye, men mwen menm, m konnen l ap gen pitit kanmenm. Pa kite pou di sa m wè k rive yon moun. Menm maladi k rive yon moun ki tiye l, pa panse l ka tiye w, paske nou tout pa gen menm randevou. Dam nan di, M ap franchi. Li franchi. Ki sa l fè? Li touche. Ki sa touche a fè? Yon touche de la foi. Kisa touche a fè? Li depouye Jezi. Maten nou vin di w, se sèl mwayen pou w depouye Jezi de fòs. Ou pa depouye l pou tiye l non, w ap depouye l pou beni ou menm. Konbyen moun ki deja fè eksperyans sa a? Lafwa enplike. Lè m konnen lafwa, m fè pwòp eksperyans mwen de lafwa, m chèche pwòp estrateji m. Gen bagay ke moun poko jwenn, m ap ka jwenn. Amèn. Se pa tout sa w tande yon moun di non, w ap bagay ankò. Ou tande yon moun di piske sa l te di a. Gen bagay ke l jwenn. Ou wè Elize n ap etidye? Elize al mande Eli tout pòsyon, konbyen pòsyon Eli te genyen? Yon sèl. Sa se lafwa, odas. Odas de la foi. Nou bezwen avanse. Nou bezwen touche Jezi. E m vle, m ta renmen maten an, mwen konseye w, se pa tout tan pou w rete ap tande sa moun di. Men vizaj Jezi wo, Jezi wo, pi, pi. Lè w gade w wè moun yo toujou nan menm sitiyasyon. Ou konnen w pa gen dwa nan Bondye pou sitiyasyon w toujou ret menm jan? Èske w kwè sa? Ou kwè sa, Kis? Ou pa gen dwa nan Bondye pou sitiyasyon w rete menm jan. Si quelqu'un, il est une, lè l di les choses anciennes, ki choz? Ki choz? Les choses anciennes sont, ki choz? Pwoblèm yo, fason panse m, fason abiye m, rad mwen dabò. M pa ka gen menm rad la tout tan. Labib pale de abi nèf. Li pale de chante yon chan tou nèf. Bondye di m ap renouvle tout bagay tou nèf. Lafwa m ka fè m parèt jèn, ka chanje vizaj mwen, ka chanje maryaj mwen, ka chanje lekòl mwen, ka chanje sitiyasyon ekonomik, li ka chanje fason moun wè m. Lafwa ka fè sa. Konbyen moun la ki ta vle bay lafwa yon lòt definisyon? Se a sa menm sa w genyen. Al chèche bay lafwa lòt definisyon. Dam nan te konnen si m touche, m ap de. Sa potko nan Bib la. Se li ki te fè eksperyans sa. Al fè yon lòt eksperyans ou menm. Que le Seigneur vous bénisse. Amen.